Zanmi, si w bezwen eklèsi, retire mak pitit, mak nwa, tach, si w bezwen fè po w bèl, swa, soup, sèvi ak krèm Mèvèy. Gason pase, fanm pase. Gen pou moun wouj, gen pou moun nwa. Gen ti bokal, gen gwo bokal. Gen lwil, gen savon. Krèm Mèvèy pa nan zen ni konpetisyon. Se sa k fè popilasyon an di se Krèm Mèvèy ki nimewo 1 an e pa gen nimewo 2. Mezanmi, pa gen moun ki gen lajan. Nou tout se efò n ap fè. Sispann achte krèm chè ki pa fè anyen pou nou, k ap pete po nou. Gen yon pakèt vye krèm machòkèt ki gaye sou Facebook toupatou. Si mèt yo pa fè zen, joure, moun p ap vann. Tèlman yo pa bon. Mèt yo toujou ap bay espesyal. Depi w achte youn, yo ba w youn. Oubyen de gratis. Se yon fason pou yo ka debare avèk yo. Krèm Mèvèy pa janm nan salmalaza sa yo. Pèp la fyè de Krèm Mèvèy, yo fè l konfyans. Se Krèm Mèvèy ki pi bon mache sou beton an. E se sa k fè Krèm Mèvèy disponib nan 10 peyi diferan nan tout mond lan. Se Krèm Mèvèy yo mande. Si w bezwen achte an gwo oubyen w bezwen plis enfòmasyon, rele nan 754 245 10 64 oubyen 561 670 31 59. Vizite nou sou www.likidasyon.store. Si w Ayiti, w ap jwenn Krèm Mèvèy nan pi gwo magazen cheve ki genyen toupatou nan Pòtoprens e nan vil pwovens, ki se Miss Créole Cosmétique. Ou pa egare! Met koulè sou ou!